kòman sa antere l, nou pa ka antere l, nou pa gen lanmè nou. Kisa n ap fè nan zòn sa mezanmi? Kisa n ap fè? Amwe! Amwe! Sekou! Di yon mo pou nou! Men ni! Yo tire l eten ap boule, eten yo mete dife wi! Wi! Wi pale! Fò gen, fò gen, fò pran fòs pou pale. Kanbo pale! Kanbo pale! Ok. On dife yo met anndan ba osi. Papa m, etan l al tiye dife a, wi, etan l al tiye dife a, epi etan l anlè a, yo ouvè labal. Men ni nou pa gen pèsòn, apre Bondye, nou pa gen pèsòn. Nou pa konn maten an la, a 7 è a. Nou pa gen pèsòn, wòch a boutèy, y ap vide katouch sou nou, nou pa gen kote pou nou ale, nou mande fò gen lapè nan zòn nan. Nou ap fonksyone, nou pa ka vann. Menm kote m ye la, m gen 5 pitit, m pa ka vire. Li rele Isaac Simon. Men yo di li konn akouche moun. L akouche moun e tout sa l fè nan zòn nan. On doktè li ye, li konn l akouche moun, ou blese, li okipe w. Men kounya la, yo met dife nan Bawoti, men reyalite a, men latè a. Depi kilè, depi kilè sa kòmanse? Vwa 7, depi a 4, depi a 3 zè di maten tire, moun pa ka dòmi, nou pa janm dòmi nan zòn nan. Konbyen bal li pran? Konbyen bal li pran? Li pran 3 katouch. Depi kilè bagay sa kòmanse? Depi yèswa, e dife y ap met sou nou nan zòn nan. Wi, e dife. Aprè li menm pa gen pèsòn. Ou malad ou mèt vin jwenn li. Li se yon doktè, li met si fèy, l akouche moun. Kisa pou nou fè nan ka sa? M pa ka antere l. Nou pa gen lajan, nou pa gen nan men nou. E malerèz nou ye. Papa m, men pitit li toujou. Wi. Kòman ti pitit? Pa ka pale? Bon. Nou pa gen sekou, nou pa gen sekou. A kisa m pral antere l? Bon m pa ka manje m ka antere m, m pa ka manje m pa ka bwè, m pa ka fonksyone, m pa ka vire nan peyi a. Komès mwen m te konn fè l la l kraze, m pa gen lajan pou m al vann. M pa gen rele, m pa gen reponn. Men papa m mouri la m gen 5 pitit. Yo pa gen papa nan men m, kisa pou nou fè nan ka sa? Nou pa gen anyen pou nou fè non. M pa ka fè anyen. On sèl moun kwa m ka rele, sèl Jezi de Nazarèt m ka rele. Mezanmi. Ti dam nan tou mouri. Se papa ou? Wi. Kijan w rele? Kòman papa w? Marisoni Simon. Mwen rele Marisoni Simon. E ou menm kijan w rele? Marisoni Simon pa m rele. E ou menm kijan w rele? Marisoni Simon pa m rele Isaac Simon. Nou mande sekou, nou mande sekou mezanmi, nou mande sekou. Mesye a vin met dife anba. Yo twò yo twò gen pèsonaj ki ki zòn nan ki rele Zazou. Menm yo menm nan yo konnen Zazou fè anyen. Paske Zazou li se tout kote. Nou mande sekou. Nou fè lapè nan Se Jezi de Nazarèt nou genyen. Nou pa ka sipòte sa. Nou mande sekou. Nou mande sekou. Nou pa gen kote pou nou ale. Nou pa gen kote. M pa gen kote pou m ale, m pa ka peye lekòl pou yo, m pa ka ba yo manje, m pa ka ba yo bwè. Men lanmò vin nan mouda m. Kijan m pral fè antere l? M pa ka antere l. M pa ka antere l. Kisa pou nou fè? Kisa m pral fè? E m gen 5 pitit san papa nan men m. Nan zòn nan. Papa m rele Isaac Simon. Yo tire dife a. Ti bebe anndan kay la, y ap tire dife a. Moun yo te poze nou viv. Epi pou yo di konsa se wòch a boutèy yo genyen. Te pase 70 mwa bò isit. Amwey! Mwen te pèp Dèlma 2 konkou, pèp Dèlma 4, Dèlma 6. Yo di nou konsa, se yo k ap anmède nou. Lè nou kouche, nou pa ka leve. Donk la se depi se kay moun nan Bawozi, Riyèl Maya. Ki laj ou? Ki laj ou? Mwen menm, m gen 28 an. M gen 36 an. M gen 36 an. M gen 5 pitit san papa nan men m. Aprè Bondye, m pa gen pèsòn. Aprè Jezi de Nazarèt, m pa gen pèsòn. M ap dòmi grangou, m ap leve grangou, komès mwen kraze, m pa ka al vann, m gen 5 pitit san papa nan men m, e mwen k manman e mwen k papa. On sèl bagay m ap mande pou yo mete enstitisyon, mwen mande lapè, mwen pa vle lagè, paske lagè a pa bon pou anviwonn malerèz yo, nou pa ka fonksyone, nou pa ka fè komès, komès mwen kraze, m gen 5 pitit san papa nan men m, e mwen k manman. Si m pa met tèt mwen deyò la, m met komès mwen deyò, m ap dòmi konsa, m ap leve konsa. M santi m pa kapab ankò. Raple nou non, raple nou non mesye a. Isaac Simon. Isaac Simon. Nou mande lapè mezanmi. Lapè, lapè, lapè. 500, 5000 dola. Ay, nou pa konn konbyen jou n ap fè la. Nou pa ka rele chèf la pou n di chèf la, ou konnen nou grangou, nou pa gen kòb. Li bay chak sòlda 5000 dola. M di ti nèg ki nan cha sa yo la, m di yo mèt vin jwenn mwen. Y ap fè kaka. 13 000 goud y ap ba yo, e pa anyen serye. Vin jwenn nou kounye a la, Izo t ap bay chak nèg sa yo 5000 dola la. Pou yo tchuip. N ap pran tout kafou. Èske nou kote n dwe rive a? Ah, nou kote kot kafou la nèt? Wi. Men 23, 23 poko nan men nou la? Tout nan men nou. An gentan pran 23 la? Tout nan men nou. Tout nan men nou nèt. La, sa e nèg Gran Ravin ki anlè a la, nèg Gran Ravin gentan nan 15, nan 16. Nou wè dife, nou wè dife la. Sa vle dife la. Dife. Sa e nèg Kris la k ap brile. Pou yo di se nou menm k ap brile anlè a. Anlè nan ben. Nou menm nou pa nan vòlè nan lari a la, se bal nou tire. E gèrye n ye. Sa vle di depi moun ap pase la dwa fè la. Anyen menm. Enben, ou gon staff moun ki sot pase la, y ap met de men sou tèt nou di yo non pa met men sou tèt. Nou pa nan fè ti bagay visye nou menm. Nou batay pou n gen kòb nan pòch nou. E wè tout nèg, ou wè tout nèg Izo a yo, ou wè tout pwòp. Nou pa sal nou menm. W ap wè n tiye yon nèg pou Krisla la bay. Gade nèg la sal, nèg chaboun. Ki nèg nou tiye pou misye la? Ki nèg li ye la? Nou tiye 3 nèg pou misye. Nèg yo sal. Visye yo ye bagay nou. Vye boro, pye yo plen riyèl ladan l menn. Shit man. Tout machin yo tou rete la wi. Wi. Tout machin yo oblije tou rete. Alèz. Mesye mò atè plat nèt. Men nou konnen, nou konnen. Men bagay la jis anba, la pa gen anyen. Jis kilè machin ki pral Okay Jeremi ap gen aksè pou yo pase la? Oh, bon, si machin nan pa pase, li pa vle monchè, bon, oh, bon, bon, li pa vle, se vre menm lè, kiyès ki bloke la? Èske ou wè nou bloke la? Hein? Ale nan 23 nan bay, w ap wè kiyès ki bloke anba, nèg ti bwa ki bloke. Ki garanti nou ka bay moun yo e ki ap ka pase? Oh! Kòman fè nou vin la nou menm? Mesye nou pa ta ka pa, nou pa ta ka pase monchè, nou menm nou ba yo tout garanti nou mèt pase alèz, nou mèt pase, pase. Yo ka dòmi atè a la menm. Men nou menm nou di yo mèt pase men advèsè se p ap tire sou yo. Alèz advèsè a men se pou nou manti monchè pase nou menm nou bon gade wè la gade wè ki bò m ap kontwole avè w wè la m ap gade enben m pa an afè a moun la on sèl moun m an afè a la sèl cha m pa an afè a moun men Èske cha tire sou nou? Wè la ok. Èske cha konn vin tire sou nou la? Oh bon nèg yo sezi machin nou tout bagay wè bon nou gen nenpòt 2 machin yo gentan sezi wi pa pale wè yo gentan sezi yo pou nou la alèz sa vle di machin nou gen bagay la yo pran l e n ap jere sa. Ki lòt teritwa nou konte pran apre teritwa sa la? Nou gentan pran valè mwen bon pran nan Kanaan tout bagay nèt. Non n ap pwolonje, n ap pwolonje bizoton tout bagay nou prale nèt. Ebyen ok, dakò, mèsi anpil. Wè. Mèsi. Nou pral desann, nou pral desann tout bagay, nou pral desann. E nèg pa w anba la. Tout jan zòn nan t ap dewoule. Nou nan moman la, e si Bisantnè ka bloke? Bisantnè pa bloke nan moman la. Tout moun alèz sou Bisantnè nan moman la. Tout moun alèz sou Bisantnè nan moman la, hein. Kounye a e Matisan k bloke paske Krisla, Krisla k ap bay pwoblèm. Krisla avèk nèg polis yo l ye, paske a nèg polis yo l ye. E pou yo met pye yo atè pou vin pran zam ki nan men nou yo. Ok, mèsi. Nou menm sòlda yo, wè m ap pale la menm, voye tèt nou anlè, nou pa pale pou fè mal. Non, sa vle di bal sa yo bay tèt yo ye. Nou remake moun EDA yo tout kouri kite anndan, y al refijye yo nan sou plas Fontamara. Sa nou ka di moun sa yo? Bon, nou pa gen pwoblèm avè yo, e yo k vle ale, paske gen moun ki rete anndan jiska 7 è la. Gen moun nan Matisan 2 ak lakay yo la, gen moun ki lakay yo la. Wi, sa k perèz yo k gen timoun, jis yo wè timoun nan gaj al pran refi yo. Gen moun anndan la, moun ap fè manje ak kout manje ap pran plezi yo anndan. An nou pa nan afè a moun yo anndan. Gen moun ki di konsa e yo touye moun pou yo anndan. Jamè nou pa tiye okenn moun anndan pou yo. Sèlman nou tiye nèg Tibwa nou pran zam nan men yo. Ok, ki moun nou tiye konsa pou nèg Tibwa nou tiye moun pa konnen nou pa ka kontwole. Ay nou pran zam nou pa ka kontwole. Hein? Kilè sa pase menm? Sa, depi yè swa, depi avan yè swa n ap goumen avè yo la. Yo di afè nou 3 jou n ap goumen la. Hein? Pou kilè gè sa la la li menm? Bon nou menm pou lè n met Kris la atè gè sa la. E Kris la n bezwen. Toutan n pa jwenn Kris la lagè a pako ap kanpe. Wi, a depi n jwenn Kris la, n fin pran Kris la la, tout bagay tèt frèt. Men mesye, kòm yo di, nou pale yon lòt, li di batay sa prèske yon batay politik, èske sa ta vle di referandòm nan li p ap ka fèt nan twazyèm nan la oubyen nan zòn sa la? Bon, bon n pako konn si li ka fèt non. Paske toutan n pa tire Kris la, li p ap ka fèt. Paske nan moman la m ap di w la, Kris la la, Ok, ta fon 2 3 jou la, tout bagay ta poze, ou pase nan Matisan 23, ou pran kou, ou pase nan 15 an, ou pran kou, ou pase nan 7 la, ou pran kou. Nou remake nou anpil dife ap mete la sou lèl nou an. Bon, Èske se met dife sa yo? Bon, nou pa ka konn se kiyès nèg k ap met dife sa yo. Paske nou menm nou pa nan met dife nou menm. Nou pa nan met dife nèg Christian, nou pa nan met dife nou menm. Wi.